Mezanmi kòman nou ye? Pa bliye non pa m se Meleo. E pataje videyo sa avèk tout atis. Whatever atis ou te an, fè videyo sa rive jwenn li. Paske sa m pral pale a la m poko janm wè l. Pa gen youn nan atis yo t ko fè l. Mwen menm ki fè m poko fè l se paske YouTube poko ban m posiblite a paske pou sa m ap travay la m poko touche pou li ki fè m poko fè l. Imajine nou se gras avèk fanatik yo ki fè atis lan kapab sa l ye jounen jodi a. Jiskaprezan gen moun Ayiti ki poko janm konn sa k rele entènèt lan, ki poko janm konn sa k rele rezo sosyo a. Lòtrejou m pataje yon link avèk yon moun, li di m kisa sa ye la. M di l klike sou link lan, li di m sou kisa l ap klike ankò. Bon, m te santi sa nwi m epi m te jis kite l epi m te rele l pou m pale ansanm avè l. Men ou menm ki se yon gwo atis k ap fè lajan gras avèk fanatik yo, poukisa nou pa fòme yon gwoup, menm ke ou te aletranje, nou fòme yon staff, nou antre Ayiti, nou achte ti telefòn, nou achte chajè telefòn, nou achte pano solèy, nou achte bwat entènèt m konn wè yo ki pran sim yo, yo fonksyone Ayiti tou. Poukisa ke nou pa parèt nan kèk lye Ayiti, sitou andeyò yo, nou enfòme moun yo, nou fè moun yo kado de seri bagay, pou yo kapab moute sou entènèt la, pou yo kapab konnen rezo sosyo a plis. Mezanmi nou fè Ayiti yon gran mal, paske jiskaprezan nou pa ta sipoze nan fènwa sa toujou. E m sezi wè sa, dam nan mande m kisa sa ye, m di l klike sou link lan, li mande m kisa k link lan. E m konnen gen nan nou ki pral di atis yo travay pou satisfè fanatik yo. M ap di nou, sa se te lontan. E nan moman sa la, bagay yo chalvire. Se te lontan yon atis te kapab fè yon mizik, e mizik atis lan fè a li menm rekonsilye yon fwaye ki kraze. Li menm e rekonsilye 2 moun ki pat byen e whatever jan l te ye a, atis lontan yo toujou fè yon mizik ou wè sa moun nan fè a. Nan moman la, atis k ap fè mizik lan, se kraze l kraze fwaye. Imajine w la, gon Santonini la ki fè yon mizik la, se nan diskisyon li mete moun, se nan pwoblèm li mete moun. Hein? Se nan pwoblèm li mete moun, kisa nou kapab wè nan moman kounya la? De atis yo ke nou kapab di atis yo travay pou enterè fanatik yo. Non. M plito ke se fanatik yo k ap travay nan enterè atis yo. Paske fanatik lan li menm, li achte minit, li achte rekalga e pou l aktive nèt li, l ap gade videyo, l ap pataje videyo, ou menm ou pa kapab fè yon bagay ki pou satisfè popilasyon an. M santi ke nou vrèman raz. M pale a tout atis, whatever atis ou ye a. M konnen gen kèk nan atis yo k ap fè bon bagay. E se te letan pase. Esepte Dan Junior, Septentrional, e Sweet Micky, nèg sa yo, nan tan lontan nèg yo te konn fè bon bagay. Bon, a nos jours la bagay yo chalvire. E m p ap bliye respekte Mikaben, Didio Zeni, de atis sa yo se atis pa m yo ye. Bon bagay mesye, m swete nou kenbe la nan mizik n ap fè. Nou toujou bay timoun yo gou pou l tande nou. On love, on love. Sitou pou atis komedyen yo tou, gen kèk videyo n ap fè, e aranje nou. Aranje nou, e m voye mesaj sa pou nou, m swete ke nou fè mesaj sa pase. Ok? Menm ki ta renmen m avanse avèk pwojè m yo, paske pwojè m yo anpil, abòne, e pataje l. Epi, se te mwen Meleo, n ap jwenn nan yon lòt videyo ankò. Bye bye.